Li di toute femme qui prie et sans se couvrir la tête, li dezonore son chef. Epi li di, nan fen chapit lan, li di ke, e sa pa dwe objè de dispit, nou pa gen, nou pa abitye fè diskisyon sou sa dans toutes les églises des saints, dans toutes les églises de Dieu. Donk nou pa fè diskisyon sou sa, paske sa se yon bagay ki dimansyonèl, li hotman espirityèl, dimansyon moun nan Bondye. Donk cheve w fò fè trè atansyon, menm jan an End, gen yon tradisyon kote ke nan yon toup, alò nan yon tanp, nan yon tanp endou, kote ke yo konsakre, de moun konsakre cheve yo a yon demon. Hein? Se sa k fè moun k ap mete fo cheve yo, fò fè trè atansyon pou w pa pran dyab met nan tèt ou. Èske w konprann? Donk, li enpòtan pou ke cheve nou, nou konnen pou nou konsakre l, donk, pou le Senyè, menm jan fanm pecherès lan, li fè li, hein, e pou ke la glwa de Dye kapab manifeste nan sans sa. Donk, li bon pou ke fanm nan, li kouvri tèt li, hein, donk, pou li, lè l ap prezante devan le Senyè, donk, li pa prezante avèk tèt li ni. Donk, se trè enpòtan. Men gen moun ki di w ke, bon, se cheve a ki vwal la. Men se pa sa Labib di. Comparaison n'est pas raison. Li di la chevelure lui avait donné comme voile et non pas pour voile. Hein? E gen anpil moun ki di w se sa yo pran kòm pretèks. Men lè yon moun w ap grandi dan lafwa, tank w ap grandi dan lafwa, gen bagay yo p ap goumen avè w. Hein? E yo p ap goumen avè w. E pou konnen yo, tou natirèlman, w ap wè Lespri de Dye, li konvenk ou sou yo. Hein? Hein? Donk, tank Bondye ap pran plis tèritwa nan lavi w, tank l ap pran plis plas nan kè w, gen bagay yo p ap batay avè w. Paske mwen menm, frè w k ap pale avèk mwen, k ap pale avèk ou la, m se moun ki te renmen ti bijou m anpil. Hein, malgre m te konvèti, bijou mwen, chèn mwen, goumèt mwen, èske w konprann, bag mwen, paske ke fanmi m te leve m nan sa. Enben, yo te leve mwen, donk yo pa t janm di m ke, vwala, bagay sa yo, men ki sa k ka gen ladan yo. Yo te fè m atache avèk yo. Men w konnen, malgre m te konvèti, m batize, men m pa mete chèn nan lè m pral legliz. Men kon m rive yon kote, e legliz lage, paske antanke manm de legliz de Dye, m potko konprann sa sa vle di le dépouillement, m potko konprann sa vle di pa mete chèn, pa mete zanno, pa mete goumèt. Donk, m te mete yo san pwoblèm. Epi, lè Lesenyè kòmanse pral jwenn mwen, m ap jwenn de nouvèl revelasyon, m ap konprann, m ap grandi dan lapawòl, m ap wè ke se pasyans Lesenyè ki sipòte mwen pou fè m konprann ke fitilite sa, vanite sa yo, donk, se pou m fokis mwen sou li. E m pral konprann tou nan 2 Timote lè l ap pale de, lè l ap pale de la femme vertueuse, lè l ap pale de la servante de Dieu, kòman e pou li ye. Èske w konprann? Epi la a, m ap konprann tou ke Lesenyè mande pou nou senp, pou nou sèvi l dan la senplisite, e ke kò nou, ki se tanp li, donk se pou nou respekte li kòm tèl. Donk gen bagay, menm si yo di w yo jodi a la, ou p ap ba yo enpòtans, paske ou p ap konprann yo, men tank w ap grandi dan lafwa, èske w konprann? Tank w ap grandi dan lafwa, w ap wè nesesite pou viv dan la senplisite. Le Seigneur dit, soyez simples et comme la colombe, soyez simples comme la colombe et prudents, soyez simples comme les colombes et prudents comme le serpent. La simplicité. Le Seigneur mande pou moun k ap sèvi l yo, pou yo senp, menm jan ak kolonb yo. Matthieu 10, verset 16. Voici, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme les serpents et simples comme les colombes. Simple, simple, simple comme les colombes. Donk, le Seigneur mande senplisite pou moun k ap sèvi l la. Donk, ou senp. Èske w konprann? Ou senp devan Bondye. Mentnan, pou nou retounen nan 1 Korentyen chapitre 11 vèsè 6 la, kote ke la parole de Dieu, sèl otorite sou lavi tout moun ki di yo se kretyen, tout moun ki di yo se patizan de Kris, anfan de Dye. Donk se Labib ki gen tout otorite sou yo. Toute femme au contraire qui prie ou qui prophétise la tête non voilée déshonore son chef. C'est comme si elle était rasée, car si une femme n'est pas voilée, qu'elle se coupe aussi les cheveux. Or, s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés, donc c'est une honte. Men de nos jours, anpil moun pran l paske le monde à l'envers, yo fè w konprann ke kwafi a la garsòn nan se nòmal. Bon, ou wè menm des femmes ki di w yo se des femmes, des madam pastè k ap fè a la garsòn nan tèt yo. Kòm le monde à l'envers, kòm Satan nan dènye rèy li, se nòmal. E sa p ap etone nou, sèl bagay nou konnen, Lesenyè gon fèb rès, gon gwoup moun li kenbe dan la sanktifikasyon, gon gwoup moun ke l gen randevou avèk yo l ap vin chèche yo, e moun sa yo l mande pou yo prepare yo, li mande pou moun sa yo rete dan la sanktifikasyon, li mande pou moun sa yo pa konfòme yo o syèkle prezan, e l mande pou moun sa yo pa renmen lemond, pou yo pa pran okenn fòm lemond, paske li gon randevou avèk yo. E si zye yo ta gentan fème, kote yo va ye nan simetyè, kote yo va ye, kote kò yo va desann dan la pousyè, yo va leve pou laglwa. Paske gen moun nan, li fè kòmsi l vin jwenn Lesenyè, men l genyen lanvi di mond ki toujou nan li, prensip lemond yo, les rudiments du monde ki toujou ap mennen l. E kòmsi li vle sèvi Lesenyè e lemond, ce qui est impossible. Se swa ke w renmen lemond oubyen ou renmen Lesenyè. E jamè les deux. E sa fè sèvitè Jak di nou ke adultères que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu? Gen moun nan k ap di w ke wi m pa dans le monde, mais vous aimez le monde. Ou renmen lemond. Ou pa dans le monde. Wi, ou pa du monde. Men w renmen lemond paske w abiye, ou pran fòm lemond, ou pran stil lemond. Ou pran stil lemond. Se stil lemond yo ki enterese w. Ou pa gen stil moun anwo, ou pa gen stil moun ki pwofere, ki konfese lafwa de Jezikri. Paske mèt levanjil la mande pou tout moun senp kòm la kolonb, kòm les colombes simples. La senplisite, Bondye bezwen senplisite nan men chak moun k ap sèvi l. Fò w senp nan abiman w, senp nan sa w ap met sou ou. Twò dekstravagans. Lesenyè bezwen moun senp. E sa k fè ke on moun ou ka sèvi Bondye an se tan de la fen, ou sèvi l. Ou pa ka sèvi l sa w ka fè w al fè l. Paske Lesenyè pa bay obligasyon pou pèsonn moun swiv li. E sa k fè l di, si quelqu'un veut être mon disciple, si, se si w vle. Donk Lesenyè pa fòse w. Si w vle retounen nan lemond ou fè tout sa w vle, viv jan w vle, ak tout libète ke w genyen, ou kapab fè l. Men si w vle sèvi Bondye jan w vle sèvi l la, donk gen kondisyon pou w ranpli. Donk de nos jours, de nos jours, c'est une gloire pou yon pakèt fi pou yo koupe cheve yo, pou yo fè kwafi yo rele kwafi a la gasòn. Yon sèvant Bondye ki gen, ki gen, ki gen, ki gen studio, ou pa ka fè nenpòt bagay. Ou pa ka ap mete fo cheve pou moun non. Ou pa ka ap penyen moun ak très non. Paske tout sa w ap fè, gen de men beni Bondye ba ou, gen, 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 gen yon jan w ap sèvi Bondye. Men mwen, mwen mande, m poze kesyon, èske moun pa prè pou kite anyen pou swiv Lesenyè? Paske moun nan di w li vle sèvi Bondye, men ki sakrifis li prè pou l fè pou l sèvi Bondye? Se kòmsi vin jwenn Bondye a se avantaj l ap chèche, epoutan vin jwenn Bondye se pèdi w ap pèdi. Vin jwenn Bondye se anpil bagay nan mond sa a ke w oblije kite yo. Menm si w ap jwenn de moun ki di w sa yo pa pwoblèm, men èske se sa Lespri Bondye di w? Èske se sa Lespri Bondye di w? W ap toujou jwenn yon moun. Zafè le kretyen, avan menm ke l mande yon konsèy a yon moun, se pou l ale dan lapriyè, pou l di, Senyè, m ta renmen w konseye m sou tèl bagay, paske Lespri de Dye, c'est un esprit de conseil, selon Esaïe chapitre 11. Gen bagay avan w al mande moun li, se kot Bondye w ale dan lapriyè. Paske lòm de nos jours, yo bay anpil move konsèy. Gen se nan sousi pou gade moun, gen se nan sousi pou gen ranpli asanble yo avèk moun. Yo pa preche moun yo laverite, yo pa ansenye moun yo la fason pou moun swiv Lesenyè. E Lesenyè pa t voye n vin rasanble foul pou li. Lesenyè voye n vin fè de disip. Li pa voye n vin rasanble foul, ap kenbe foul pou li. Se sa k fè ke kou levanjil ap preche nòmalman, dwe fòk efektif yo diminye. E tout asanble w ap wè k ap preche levanjil nan entegralite l, w ap wè ke gen moun k ale, e se nòmal. E lidè a pa gen dwa bay tèt li pwoblèm pou sa. Moun ke Lesenyè rele a pou kondwi asanble a, li pa gen dwa bay tèt li pwoblèm pou sa, paske se nòmal ke menm jan Lesenyè te rele Jedeyon, Jedeyon te pran 30 000 òm, epi 30 000 òm nan pral redwi a 300, a 300, a 300. Menm jan nan Jan chapitre 6, Lesenyè ap ansenye levanjil. Anpil foul la, tout moun vire do y ale, menm lè 70 disip ke Lesenyè te gen apa l ta bay yon lòt fòmasyon, li pa t twò rapwoche l de yo. Lesenyè, mesye yo ale, e nèg yo, lè yo prale, yo di, Cette parole est dure, qui peut l'écouter? Jean chapitre 6. Mesye yo di, Cette parole est dure, qui peut l'écouter? Pawòl sa a di. Men se pawòl ki di a k ap sove w. Se pawòl ki di an k ap fè w epanye lanfè. Se pawòl ki di a. E si moun nan pa ba ou pawòl ki di an, si moun nan pa ba ou pawòl ki di an, o dènye jou, Lesenyè pral poze l kesyon. Lesenyè pral poze l kesyon. Paske Lesenyè pa t voye n vin fè maketing pou li, pou fòse moun pran pwodui l. Non, non. Lesenyè te di, kite tout moun a volonte moun ki vle. Donk, mesye yo di, cette parole est dure, qui peut l'écouter? Gen moun ki kite yon asanble paske mesaj k ap preche anndan l yo, mesaj sa yo twò di pou li. E poutan se sa k ap sove w. Se sa k ap sove w. Se pa sa w anvi tande a. Se pa sa k agreyab nan zòrèy ou a. Mesye yo te di, Cette parole est dure, qui peut l'écouter? Nan Jan 6, vèsè 60, lapawòl de Dye di nou, piske Lesenyè l ap pote ansèyman an, ansèyman an pa t fasil ditou. Nan Jan 6, 60 lan, ansèyman an pa dous ditou. Plusieurs de ses disciples, après l'avoir entendu dire, Cette parole est dure, qui peut l'écouter? Jésus, sachant lui-même que ses disciples murmuraient à ce sujet, leur dit-il, Cela vous scandalise-t-il? Èske sa, mesye, l eskandalize nou? Èske l ban nou pwoblèm? Apre sa, l pral di, lè tout moun vire do yo, y ale, epi mesye a pral di mesye yo, E nou menm, sa n ap fè la a? Apa nou pa ale tou? E mesye yo pral reponn, Le Seigneur, à qui irions-nous? Car toi seul, Seigneur, tu as les paroles de la vérité. Les paroles de la vérité pa toujou pawòl ki fè kè lòm kontan. Se sèlman avèk Lespri de Dye, lè pawòl ap blese w, le Sentespri, li emi anndan w, li touche w, li touche w, paske pawòl la pote gerizon, pawòl la ap rekonstwi w pou l refè w. Se sa k fè ke anpil lidè, anpil pastè, le Senyè pral jije yo sevèman, paske yo pa preche la parole de Dieu dans son intégralité, nan sousi pou gade moun, nan sousi pou prezève moun, nan sousi petèt pou ke yo kapab gen la majorite, la grande quantité. E le Senyè pa t janm de tou lè tan ap chèche la grande quantité. Le Senyè ap chèche moun ki selon volonte l. Li kapab 3000 sou 25 000, li kapab 10 000, li kapab yon grand kantite dans le sens effectif lè w ap pran statistik pou wè konbyen moun, paske menm le jour de la Pentecôte, 3000 âmes te vin à la conversion. Men se pa t sa k te enterese le Senyè. 3000 moun sa yo, kiyès yo ye? Kisa yo tande? Ki desizyon yo? Kisa yo vle fè? Se sa k te enterese le Senyè. Men kòm lemonn toujou ap chèche grann foul pou fè politik, grann foul pou montre yo gen moun dèyè yo, se sa lemonn toujou ap fè pou ale nan politik, pou ale kandida. Yo bezwen pèp, yo bezwen anpil moun. Men le Senyè, li voye n al fè yon triyaj. Sa k fè ke lidè a pa dwe atache l a la grande quantité. W ap chèche foul, w ap chèche foul, non. Se sa fè lè le Senyè pèmèt ke w gen foul devan w, ou gen kantite de moun devan w, se pou gen yon epirasyon ki fèt, se pou preche levanjil. Sa k ka rete, se pou yo rete. Sa k pa ka rete, se pou yo ale. Se sa mèt levanjil la. Donk levanjil la, li dur, li dur. Nan Jan 6, li dur. Plusieurs de ses disciples, après l'avoir entendu dire, cette parole est dure, qui peut l'écouter? Jésus, sachant lui-même que ses disciples murmurèrent à ce sujet, leur dit, Cela vous scandalise-t-il? Et si vous voyez le Fils de l'homme monter où il était auparavant? C'est l'Esprit qui vivifie. Se Lespri Bondye, lè pawòl la tonbe, li fè l pote lavi nan ou. Men si w dan lachè, gen bagay moun nan di w li enève w, ou pa ka tande bagay konsa. Sa skandalize w, sa enève w. Men si w gen Lespri de Dye, se dè larm ki pou koule nan zye w. Si w gen Lespri de Dye, se lakrent ki pou anpare w. Si w gen Lespri de Dye, se dè kesyonman ki dwe ap pase nan panse w. Kòman m ye? C'est l'esprit qui vivifie, la chair ne sert de rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Pawòl sa yo ki fè mesye yo kouri a. E sa k fè ke lè Lespri de Dye ap itilize yon sèvitè, lè Lespri de Dye ap itilize yon moun pou pote yon mesaj, ou santi gen lavi nan li. Gen anpil moun k ap enève, moun ki chanèl yo, moun ki pa sou Bondye yo, moun ki pa gen lavi moun anwo nan yo, moun ki pa rejenere, moun ki pa ne de nouvo, y ap enève. Y ap enève. Men moun ki pou Lesenyè yo, se yon gerizon pawòl la ap pote. Pawòl la ap redrese yo, paske li se espri e vi. Nan vèsè 66 la, la parole de Dieu dit nous, malgre sa, dès ce moment, plusieurs de ses disciples se retirèrent et ils n'allaient plus avec lui. Mesye yo estime ke pawòl sa yo pa bon pou yo. Yo kite sa. Mesye yo kite sa. Mesye yo kite sa. Mesye yo kite sa. Nan Jan chapitre 6, les 70 disciples, mesye yo ale, yo pa ka tande pawòl la. Malgre le Seigneur di, ma parole est esprit et vie, pawòl sa yo, se pawòl espri e vi. Li di, c'est l'esprit qui vivifie, la chair ne sert de rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Pa bliye nan vèsè 60 lan, mesye yo plenyen paske pawòl sa twò di. Donk lè pastè gen yon grann responsabilite pou yo preche moun yo, ansenye moun yo la dureté de l'évangile. Moun ki pou Kris ap rete, sa ki pa pou Kris yo prale. Menm jan Lesenyè te di Jedeyon, pami tout moun sa yo, pèp sa, pèp nonbre sa, ale, al anonse moun yo bagay la de manyè brit. Epi, sa ki pou Lesenyè ap rete. De 30 000 vin rete sèlman 300. Alelouya. Jan 6, vèsè 66. Dès ce moment, plusieurs de ses disciples se retirèrent et ils n'allaient plus avec lui. Tankou emisyon sa a, ou ka pa tande l ankò. Sa ka pa enterese w pou tande Frè Bigot ankò. Men se pa Frè Bigot, se Lespri de Dye ki nan Frè Bigot. Se li ki dwe enterese w. Se li pou koute sa l ap di a. Petèt ou ka estime sa yo twò di pou ou. E pa la gras de Dye, nou pa la pou n fè pèsonn moun plezi. Nou anonse levanjil de Dye. Ke nou viv, ke nou mouri, se toujou menm levanjil la. Dès ce moment, plusieurs de ses disciples se retirèrent et ils n'allaient plus avec lui. Jésus donc dit aux 12, Et vous, ne voulez-vous pas aussi vous en aller? Mesye yo, wi. Lòske lè 70 disip fin ale, tout moun vire do yo y ale, le Senyè di lè 12 ki rete, Mesye, sa n ap fè la, èske nou menm nou pa vle ale tou? Èske nou pa vle ale? Vèsè 67, sa n ap fè la, mesye? Jan 66, Jan 6, vèsè 66, 67. Le Senyè nan vèsè 67 la, l di, Mesye, e nou menm sa n ap fè la? Èske nou pa vle ale? Nan vèsè 68 la, Pyè pral reponn, li pral di, Senyè, à qui irions-nous? Tu as les paroles de la vie éternelle. Ki kote n prale? Paske pawòl sa yo se pawòl de la vie éternelle. Alò, la dureté de l'évangile, jounen jodi a, sa ki te onte, sa ke Labib deklare onte, yo vin alamòd. Yo vin alamòd, anpil moun pran yo. E menm moun anndan legliz pran stil de kwafi sa yo. Donk 1 Korentyen chapitre 11, kòmanse nan vèsè 6 la. Or si une femme n'est pas voilée, qu'elle se coupe aussi les cheveux. Or s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés ou d'être rasée, qu'elle se voile. L'homme ne doit pas se couvrir la tête, puisqu'il est l'image et la gloire de Dieu, tandis que la femme est la gloire de l'homme. M ap kontinye li toujou, toujou 1 Korentyen chapitre 11. Paske gen anpil moun, malerezman, li fè w konnen ke li di w se cheve a Bondye bay pou vwal. Se pa sa la parole de Dieu di. Se pa sa la parole de Dieu di. Li kontinye, li di, vèsè 7, vèsè 8, li kontinye pou l di, En effet, l'homme n'a pas été tiré de la femme, mais la femme a été tirée de l'homme. Et l'homme n'a pas été créé à cause de la femme, mais la femme a été créée à cause de l'homme. C'est pourquoi la femme à cause des anges. Wi, à cause de kiyès? Vèsè 10. C'est pourquoi, menm jan le Seigneur te di, Moi, Jésus, j'ai envoyé mon ange. Gon enspeksyon a chak fwa de twa moun reyini nan prezans le Seigneur, legliz la reyini, enben, gen des anges que le Seigneur delege pou fè enspeksyon, pou l wè konbyen fanm ke tèt yo nu, konbyen fanm, hein, k ap priye oubyen k ap pwofetize ki pa kouvri tèt yo. Le Seigneur gon enspeksyon jeneral ke l toujou voye al fè, al vizite. Se sa la parole de Dieu di nou. Li di, Moi, Jésus, j'ai envoyé mon ange dans toutes les églises. Ah, le Seigneur k ap pale. Le Seigneur k ap pale. Li di, Moi, Jésus, j'ai envoyé mon ange dans toutes les églises. Hein? Ah, vous attester ces choses. Donk, se akoz des anges, nan rapò ke yo pral bay, nan rapò ke yo pral remèt, hein, nan rapò ke yo pral remèt, nan rapò ke yo pral remèt. Paske nan Apocalypse 22, vèsè 16 la, le Seigneur di, li voye zanj li. Men dabò, nan 15 lan, li di, dehors les chiens, les enchanteurs, les impudiques, les meurtriers, les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Moi, Jésus, j'ai envoyé mon ange pour vous attester ces choses dans les églises. Je suis le rejeton et la postérité de David, l'étoile brillante du matin. Apocalypse 22, versets 15 et 16. Donk, nan 1 Korentyen chapitre 11 lan, le Seigneur kontinye pou l di, nan vèsè 10 la, c'est pourquoi la femme, à cause des anges, doit avoir sur la tête une marque de l'autorité dont elle dépend. Sitou medam ki marye yo, ki depann de mari yo. Elle allait au-delà même de l'autorité des maris même. Li di, toutefois, dans le Seigneur, la femme n'est point sans l'homme, ni l'homme sans la femme. Paske senbòl de soumisyon de la femme nan, se lè l kouvri tèt li sitou, cheve l sitou, pou l konsakre l pou le Seigneur. Car de même que la femme a été tirée de l'homme, de même l'homme existe par la femme et tout vient de Dieu. Jugez-vous en vous-mêmes, est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée? Hein? Verset 13, 1 Corinthiens 11, verset 13. Jugez-vous en vous-mêmes, est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée? Yon priyè w ap fè devan Bondye, lefèt ke w mete w nan yon eta dimilite, ou kouvri tèt ou, le Seigneur, gade, le Seigneur ba w yon atansyon patikilyè a ou menm. San bouch ou poko menm louvri menm, men gon imilite, gon imilite. Men gen moun nan malgre legliz, kareman, li koupe cheve l, li fè koup nan tèt li. E les dirigeants de l'église, les diacres, les responsables, le Seigneur gen pou l jije yo dur, pou lachte yo, pou mank de responsabilite yo. Le Seigneur pral jije yo sevèman, paske pa veye sou nanm moun. Jan lapawòl egzije sa, pou ke les anciens, les leaders, les responsables, pou yo veye sou nanm moun. Vèsè 13, 1 Corinthiens chapitre 11, verset 13. Jugez-vous en vous-mêmes, est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée? Èske l konvnab? Vèsè 13, jugez-vous en vous-mêmes, paske li bay yon pakèt detay, soti depi nan vèsè 6 lan pou rive nan vèsè 12 lan, men la l mande w pou poze yon kesyon, jugez-vous en vous-mêmes, est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée? La nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas que c'est une honte pour l'homme de porter de longs cheveux? Bon, jounen jodi a la, ou wè gen anpil gason ki di w se frè, yo di w se mizisyen k ap fè sèvis pou Bondye, yo kite cheve yo long, yo trese cheve yo. Tout bagay sa yo se abominasyon aux yeux de Dieu. Se syèk prezan an, e se les responsables de legliz ki tolere moun yo konsa, men se pa Bondye. Twonpèt la sonnen, moun sa yo pa prale, paske gwo cheve long sa yo, yo dread. Yo fè de très nan tèt yo. Li honteux pour l'homme d'avoir de longs cheveux. Si w vle sèvi Bondye, koupe cheve ki nan tèt ou yo, cheve long ou genyen yo. Menm jan jounen jodi a la, lèzòm egare lemonn, yo fè w konprann Jezi Kris, Sovè nou, Senyè nou, se te yon nonm wouj ki gen long cheve. Kote w te wè Mèt la pou w te fè foto l, pou w te wè bagay sa? Dayè, deskripsyon ke yo fè a pèsonaj mesye wouj sa, en, nonm sa ki se yon imen menm jan ak tout moun, anpil moun ap adore yo, menm dè katolik, yo gen foto sa yo lakay yo, y ap pwostène, c'est Jésus. Non, ce n'est pas notre Seigneur Jésus-Christ. C'est un démon. Se yon demon, se yon demon, se yon demon, imaj sa a yo. Yo montre w yon mesye avèk long cheve. Non. E nan peyi etranje yo menm, ou wè de pastè, dè zòm ki di yo se de pastè, men longè cheve yo. Labib entèdi sa. Que c'est une honte pour l'homme de porter de longs cheveux, mais que c'est une gloire pour la femme d'en porter, parce que la chevelure lui a été donnée comme voile et non pas pour voile. Paske gen anpil moun ki fè w konprann ke se cheve w ki vwal ou. Non. Men li pa t ap pale w sans être voilé. E sa fè l di kòm vwal. Sètadi, Bondye pran yon egzanp, li pran yon echantiyon, li pran yon tip. Li pran yon tip, se yon tip. Se yon tip. Donk se yon echantiyon. Donk piske si cheve w li parèt kòm yon vwal, a pli fòt rezon mentnan pou vwale, pou mete yon mak dotorite sou tèt ou. Epi nan vèsè 16 la, li di, Si quelqu'un se plaît à contester, nous n'avons pas cette habitude non plus que les églises de Dieu. Se sa k fè ke les églises de Dieu, yo gen pa obligasyon pou yo respekte sa la parole de Dieu di la. 1 Corinthiens chapitre 11, le verset 16. Si quelqu'un se plaît à contester, nous n'avons pas cette habitude, non plus que les églises de Dieu. 1 Corinthiens chapitre 11, le verset 16. Le verset 16. Ann nou fè trè atansyon. Fè trè atansyon. 1 Corinthiens 11, verset 16. Si quelqu'un se plaît à contester, nous n'avons pas cette habitude, non plus que les églises de Dieu. Alò, pou nou retounen nan Lik, chapitre 7 la, fanm nan, malgre l pa ouvri bouch li, men Lesenyè tande sa l di. Lesenyè koute. E Lesenyè li reponn Simon, pou l di, Simon, m vini lakay ou, ou pa t ban mwen dlo pou m lave pye mwen. Ou pa t ban mwen pafen, men fanm nan, men tout sa l fè. Donk cheve w se pou l konsakre pou Lesenyè. Panse w yo, panse w, panse w, se pou l glorifye Lesenyè. Panse w, panse w, tout sa ki nan ou, se pou yo fè Bondye plezi. Paske Bondye tande panse w yo, li koute sa k pase nan tèt ou. Verset 40, Jésus prit la parole et lui dit, Simon, j'ai quelque chose à te dire. Maître, parle, répondit-il. Un créancier avait deux débiteurs. L'un devait 500 deniers et l'autre 50. Comme ils n'avaient pas de quoi payer, il leur remit à tous deux leurs dettes. Lequel l'aimera le plus? Simon répondit, Celui, je pense, auquel il a le plus remis. Jésus lui dit, Tu as bien jugé. Puis, se tournant vers la femme, il dit à Simon, Vois-tu cette femme? Je suis entré dans ta maison. Je suis entré dans ta maison. Et tu ne m'as point donné d'eau pour laver mes pieds. Mais elle, elle les a mouillés de ses larmes et les a essuyés avec ses cheveux. Tu ne m'as point donné de baiser, mais elle, depuis que je suis entré, Elle n'a point cessé de me baiser les pieds. Tu n'as point versé d'huile sur ma tête, mais elle, elle a versé du parfum sur mes pieds. Tu n'as point versé d'huile sur ma tête, mais elle, elle a versé du parfum sur mes pieds. C'est pourquoi je te le dis, ses nombreux péchés ont été pardonnés, car elle a beaucoup aimé. Mais celui à qui on pardonne peu aime peu. Et il dit à la femme, tes péchés sont pardonnés. Alors, le Seigneur tande panse de moun, panse Simon yo, e panse fanm pecherès la. Donk, veye panse w. La parole de Dieu fè nou konnen se pou nou tout sa ki pur, tout sa ki mérite l'aprobasyon, tout sa ki vertueux, se pou yo objè panse nou. Mentnan pou nou tounen, paske le Seigneur fè nou fè yon kout gidon maten an, pou nou antre nan yon pakèt bagay, pou nou tounen nan Ebre, kote ke le Seigneur di nou, Mon juste vivra par la foi. Mon juste, c'est-à-dire celui qui vit selon ma volonté, celui qui avait été justifié par moi, li dwe viv par la foi. Donk, konfyans absoli. Mentnan, moun k ap viv pa lafwa pa genyen tristès pou yo, pa gen chagren pou yo, paske y ap viv pa lafwa. Ebre 10, vèsè 37, 38. Encore un peu, un peu de temps, celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas. Et mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, s'il laissait le domaine, ce domaine de la foi, si l vin chanèl, se ke tout sa l ap fè, l pa konnen pou l rete dans ma volonté, m pa pran plezi nan li. M pa pran plezi nan li. Se pou l rete dans ma volonté. Pa bliye, mwen di ou gen diferans entre vivre par la foi et vivre par sa foi. Ou jwenn nan Lik 7 la, ke le Seigneur te di fanm nan, ta foi t'a sauvée. Ta foi t'a sauvée. Ta foi t'a sauvée. Nou pral priye. Nou pral priye. Nou pral priye le Seigneur. Ou pral priye maten an pou le Seigneur ba ou la foi en ce temps de la fin. Ou pral priye pou le Seigneur fè w gras pou toujou prè a défendre la foi. À défendre la foi. Menm jan sèvitè alò Jude fè nou obligasyon an pou l di nou, soyez toujours prêts à défendre la foi. Se pou nou toujou prè pou nou defann lafwa, à combattre pour la foi. La foi. Le Seigneur dit, le Fils de l'homme, lorsqu'il reviendra, trouvera-t-il foi sur la terre? Luc 18, verset 8. Le Fils de l'homme, lorsqu'il reviendra, trouvera-t-il foi sur la terre? Èske l ap jwenn lafwa sou tè a lè l ap retounen? Èske l ap jwenn lafwa? Èske l ap jwenn lafwa? Ou pral priye pou le Seigneur pèmèt ke w grandi dans la foi. Pou grandi dans la foi, pou grandi, pou grandi, pou grandi dans la foi, pou avanse dans la foi. E petèt yon jou va mete w nan lis des héros de la foi. Luc 18, verset 8, pati B, quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Èske l ap jwenn lafwa sou tè a lè l ap retounen? La foi, la confiance absolue en Dieu. Accomplir la volonté de Dieu Paske pèsonn moun pa ka akonpli la volonte de Dye si l pa viv pa lafwa. Se sèlman moun ki viv pa lafwa ki akonpli la volonte de Dye. Se sèlman moun ki akonpli la volonte de Dye ki viv pa lafwa. Se sa k fè ke gen diferans ant moun k ap viv pa sa fwa. Paske gen moun li pa mache selon la volonte de Dye, men li gen lafwa nan yon bagay. Li gen lafwa nan yon bagay ke l espere de Dye. Byen ke dèfwa, anpil moun konn konfonn yo. Fò w konnen ke menm si m te nan vodouyizan, depi m gen lafwa, mwen bon. Paske l di se lafwa w ki sove w. Men yo pa janm konnen. Yo pa janm konnen. Tankou fanm sa a, lè Lesenyè di l, ta foi t'a sauvé a. Se pa le salut. Se pa le salut ke Lesenyè ba li, li ba li la délivrance. Mentnan se a li menm kounye a la menm pou l konnen si l vle swiv Lesenyè. Men yon moun nan ki di w ke mwen menm pa yon kesyon de relijyon, depi w kwè, depi w gen lafwa. Men nan kiyès pou kwè? Se nan kiyès ou pral kwè a kounye a k pral di ke ou dan lafwa. Ou p ap viv selon votre foi non, sèlman non, men mentnan ou antre nan yon lòt domèn. Mentnan ou an Jezikri, lè sa w ap viv dan lafwa. Lè sa ke w ap viv pa lafwa. Èske w konprann? Pa lafwa. Paske w anndan Jezikri. Paske se Jezikri, se lotè de lafwa. Se li ki mèt lafwa. Se li ki mèt lafwa. Hein? Se li menm ki mèt lafwa. Donk, si w pa an Kris, kote w jwenn lafwa sa a? Se sa k fè ke li fò konnen tou lafwa sa a, se pa yon santiman vrèman ke li ye. Men l di w, men l fò konnen kote l sòti, se pa yon bagay ki annik sòti de lòm. Hein? Se pa yon bagay ki annik sòti de lòm. Se pa yon bagay ki annik sòti de lòm. Sa fè l pote yon presizyon pou l di w ke la foi vient, hein, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Oh, lafwa e pa yon bagay piti. Mais votre foi vient de vous. Èske w konprann? Votre foi. Li vini de ou. Li vini de konfyans pèsonèl ou nan yon bagay oubyen nan Bondye. Èske w konprann? Men, se an Jezikri, lè sa ou dan lafwa. Ou mouri dan lafwa. Se bèl bagay wi lè yon moun mouri dan lafwa. M t ap gade kòman pandan wikenn lan, fineray ansyen prezidan peyi a, defen mesye Preval. Yo ba l yon bèl fineray nasyonal. Men m poze tèt mwen kesyon sa a. Lè l te rann lam nan, m pa konn sa k te pase. Men se youn nan pi gwo tristès ke m genyen. Paske kesyon an kite yon dout nan kè mwen. Piske m pa t viv prè l, m pa konnen èske se te yon moun ki te konfese lafwa an Jezikri. Si se pa le ka, tout sa l fè yo, tout se reyalizasyon ke lèzòm ap aplodi, tout bon tanperaman ke l te genyen, tout bon abitid li yo, an ven. Paske l ap pèdi pou tout letènite. Y a pas de salut. Alò, y a point de salut en aucun autre. Ak 4 vèsè 12. Pa gen sali nan okenn lòt. Se sèlman an Jezikri ki gen sali. Malerezman, moun ki rete yo, si yo vle, y a konfese lafwa an Jezikri. Ebre chapitre 12, la parole de Dieu fè nou konnen nan vèsè 2 a. Li di, Ayant les regards sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi, qui, en vue de la joie qui lui était réservée, a souffert la croix, méprisé l'ignominie, et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Note byen, li di, le chef et le consommateur de la foi. Wè, mèt lafwa a, le chef de la foi, c'est Jésus-Christ. Donk, si w pa an Kris, ou pa gen lafwa. Ou gen votre foi, mais vous n'avez pas la foi. Il ne faut pas les confondre. Donk, se sèlman moun ki an Jezikri, moun ki dans la volonté de Dieu, se moun sa yo k ap viv dans la foi. Moun sa ap viv dans la foi. Donk, si w se mizilman, vous vivez selon votre foi. Mais vous n'avez pas la foi, la foi salvatrice. Jésus-Christ, le chef et le consommateur de la foi. Nou pral priye ansanm. Dispoze w. Dispoze w, nou pral devan le Seigneur, le Roi de gloire, le Dieu tout-puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël. Le Seigneur kapab pèmèt ke w grandi dans la foi. Pa bliye m di w, ou bezwen priye pou le Seigneur fè w ou mouri dans la foi, pou pa janm pèdi lafwa. Pa janm pèdi lafwa. Pou pa pèdi lafwa nan Bondye. Pou pa pèdi lafwa. Ou pral fè priyè sa. Paske konn gon bagay ki vini devan ou, se pou retire w dans la foi. Pou fè w abandone lafwa. Ou konnen gen moun sèjousi y abandone lafwa pou le siècle présent. Yo abandone lafwa pou le siècle présent. Yo abandone lafwa pou le siècle présent, pour l'amour du siècle présent. Se paske yo renmen lemonn. Paske yo renmen jan lemonn ap fonksyone. Malgre ke yo toujou al legliz, men yo pa dan lafwa. Malgre yo toujou nan tout aktivite relijyez yo. Hein? Men yo toujou nan tout aktivite yo, men se de moun yo pa dan lafwa. Yo pa dan lafwa. Pour l'amour du monde. Pour l'amour du monde. Abandone lafwa. E se sa anpil moun ap fè jounen jodi a la. Anpil moun ap kite le Seigneur pour aller dans le monde. Pour l'amour du monde. Menm jan te gen nonm sa ki te rele Demas. Donk, pa amour du monde ki te abandone lafwa pour le plaisir. Fè trè atansyon. Trè, trè, trè atansyon paske tan sa, si moun ou pèdi lafwa ladan l, l ap difisil wi pou retounen. Atansyon. Ah, fè trè atansyon. Trè atansyon. Trè atansyon. Trè atansyon. Dispoze w, nou pral fè priyè sa ansanm. Demas abandone lafwa. E pour amour du siècle présent, pour amour du monde. Ah. Nan 2 Timote 4 vèsè 10, apot Pòl pale de Demas ki abandone l par amour pour le siècle présent. Il est parti pour Thessalonique. Fè trè atansyon, nan tan sa, gen anpil moun k ap abandone lafwa. K ap abandone lafwa pour le siècle présent. Nou prale devan le Seigneur ansanm, dispoze w. Si zye w ta fèmen jodi a, men se dans la foi en Jésus-Christ. Si w ta dwe acheve kous ou, ou mouri dans la foi. Menm jan la parole de Dieu di nou, c'est dans la foi qu'ils sont tous morts. Yo te mouri les héros de la foi. Yo mouri dans la foi. Yo mouri dans la foi. Toujou batay pou ke zye w li fèmen dans la foi. Dans la foi. Pa bliye m di w chèf lafwa se Jezikri. Selon Ebre chapitre 12 la, nan vèsè 2 a. Yo tout mouri dans la foi. Les héros de la foi. Fò priye Bondye pou ke menm si petèt ou pa ta pami moun k ap vivan lors de son retour, ou ta deja al dòmi pou al tann rekonpans ou, men se dans la foi. Dans la foi. Hébreux 11, verset 13. C'est dans la foi qu'ils sont tous morts, sans avoir obtenu les choses promises, mais ils les ont vues et saluées de loin, reconnaissant qu'ils étaient étrangers et voyageurs sur la terre. Ah, nous sommes étrangers et voyageurs sur cette terre. N al priye non, pou pa pèdi lafwa, pou toujou rete dans la foi. Paske gen bagay lènmi voye sou wout ou, se pou retire w dans la foi. Lapawòl de Dye di nou, egzamine nou pou nou wè èske nou dans la foi. 2 Corinthiens 5 verset 13. Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Èske w toujou dans la foi? Ah, egzamine w pou wè, à la lumière de la parole de Dieu. Egzamine w, egzamine w pou wè. Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. 2 Corinthiens, fò egzamine w pou wè èske w dans la foi. Ah, pou wè si w dans la foi. 2 Corinthiens 13, verset 5. 2 Corinthiens 13, verset 5. Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Ou al fè priyè sa pou lafwa ou. Pou lafwa ou. Lafwa ou. Pou lafwa ou. Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Éprouvez-vous vous-mêmes. Ne reconnaissez-vous pas que Jésus-Christ est en vous? À moins peut-être que vous ne soyez réprouvés. Ok, egzamine w pou wè èske w dans la foi. Le juste de Dieu doit vivre par la foi. J'ai prié pour toi afin que ta foi ne défaille point. Ou pral fè priyè sa tou, wi. La même prière que le Seigneur Jésus-Christ avait faite pour Pierre. Ou pral fè menm priyè sa tou, wi. Pou ke la foi de Pierre pa t fayi, pou Pyè pa t pèdi lafwa. Pou Pyè pa t pèdi lafwa. Mais oui, j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne défaille point. Se sa le Seigneur di Pierre. Mwen priye pou ou, pou lafwa ou pa kraze. Nan Lik 22, vèsè 32, le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Mais j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne défaille point. Et toi, quand tu seras converti, affermis tes frères. Ah, fè priyè sa non maten an. Ou menm ki nan yon peryòd de refwadisman, ou santi w vle ale lwen Bondye, ou santi w vle sòti dans la volonté de Dieu, fè priyè sa. Pou le Seigneur li kenbe w dans la foi, li prezève w dans la foi, pou mouri dans la foi. Se dans la foi pou mouri. Se pa dans le monde pou mouri. Men se an Kris pou mouri. Dans la foi pou mouri. Se pou mouri dans la foi. E m santi sou kè m osi pou ta fè priyè sa pou yon moun. Yon moun. Pou mande le Seigneur fè l mouri dans la foi. Nan laj, malgre laj li avanse, men l toujou rete enkredil. Mande le Seigneur pou fè l mouri dans la foi. E ou menm priye le Seigneur pou anyen nan mond sa pa retire w dans la foi. Pou l pa retire w dans la volonté de Dieu. Nou prale ansanm devan le Seigneur. Ô Dieu de grâce, berger d'Israël, le chef et le consommateur de la foi. Se pou non w beni, se pou non w egzalte. Ou se le Dieu très haut, berger d'Israël. Ou se le Dieu trois fois saint d'Israël. Au nom et par le grand sacrifice de Jésus-Christ, sacrifice par lequel ou te deklare ke nou jis, ou jistifye nou, ou mete nou apa pou ou. Nou nou di w mèsi. Mèsi pou fidelite w, mèsi pou gras ou, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou kote w t al pran nou byen lwen. Malgre tout moun ki gen nan lemond, malgre tout moun ki gen nan fanmi nou, malgre tout moun ki te etidye menm kote avèk nou, ki grandi menm kote avèk nou, men ou fè chwa de nou, espesyalman pou sèvi w. Mèsi. E nou pa ka fè w wont, paske se ou ki chwazi nou. E menm jan Sovè nou te di, Pè, ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi et je vous ai établi dès la fondation du monde. Mèsi paske w te chwazi nou, paske nou se eli w. Malgre wout la pa fasil, malgre falèz agoch adwat, malgre dèfwa nou fèb, malgre dèfwa pa nou yo pa fasil, malgre dèfwa, Pè, nou konn vle abandone, men Lespri Konsolatè a, ton bon Sentespri, li motive nou, li rechofe nou. Lè nou vle refwadi, lè nou vle abandone lafwa, lè nou vle ale lwen, men l toujou kenbe nou, toujou rale nou devan twòn ou. Nou di w mèsi pou prezans Sentespri w ki kenbe nou dan lafwa. Mèsi piske Sovè nou, Jezikri, se li ki le chèf de lafwa. Kenbe nou toujou dan lafwa. Pa kite nou sede. Fè nou gras pou ke nou mouri dan lafwa. Si toutfwa, Pè, nou pa ta pami moun ki va wè lòske legliz ou va ale, ki va pami moun k ap kite kò pousyè sa, ce corps d'humiliation, pour revêtir corps de gloire qui va transfòme en un clin d'œil, ki va vivan. Si n a deja de la poussière, Seigneur, ou va leve nou pou nou resevwa nouvo kò pa nou an, paske ou di nou, nou youn p ap devanse lòt. Fè nou gras pou nou mouri nan lafwa. E si jodi an zye nou ta dwe fèmen, si pandan mwa sa a ou pandan ane sa a ou ta deside rele nou, fè nou gras pou nou antre avèk fidelite, pou nou antre avèk onè, pou nou acheve kous la dan lafwa. Pa kite anyen nan mond sa distrè nou, ni mennen nou lwen, fè nou bliye kote nou prale. Men mete chak jou an nou la panse de letènite. Mete chak jou an nou la panse de letènite. Raple nou chak jou ke nou sòm vwayajè e pèleren sur cette terre. Raple nou chak jou ke notre patrie n'est pas de ce monde. Raple nou chak jou ke yon jou nou genyen pou nou avèk ou dans la gloire, au grand banquet des cieux, au grand matin de l'éternité bénie. Fè nou gras pou nou dakò soufri avèk ou isiba, pou nou kapab renye avèk ou dans la gloire. Ban nou kouraj ak detèminasyon pou nou fè des sacrifices pou nou swiv ou, des sacrifices pou nou selon volonte ou. Pa kite nou gade anyen avèk valè, avèk estim, quand il s'agit pou nou swiv ou. Pa kite nou bay anyen enpòtans nan mond sa, quand il s'agit pou nou swiv ou. Pou sela, mete priyorite ou nan kè nou. Mete priyorite ou nan kè nou. Mete priyorite ou nan kè nou. Fè de nou.